Gade video sa avèm. Majistra New York la di ke li pale pèsonèlman ak prezidan ameriken an Donald Trump pou l mande retablisman tps pou Ayisyen. Men, malgre tout sa, vil la li menm li toujou oblije separe ak travayè ki pa gen lòt otorizasyon travay legal. Medam e mesye chè entènot, nan New York, restoran ayisyen ap pèdi travayè. Pwopriyetè yo ap fè doub chif epi lavant yo tonbe jiska 40 a 60 pousan. Nan Ohio, Ayisyen yo ap parèt devan ice. Genyen ki anba electronic monitoring. Ayisyen frè m sè m, gen moun ki pote l nan pye, gen moun ki pote l nan men. Gen ki toujou gen dosye azil k ap mache. Pandan tan sa, Depatman Deta ameriken anonse plis pase 175 mil viza ki deja revoke anba administrasyon Trump lan. E ice prepare yon gwo chanjman. Tout ajan ki sou teren yo dwe genyen yon body cam avan fen mwad out lan. Yo di ke sa fèt se paske kesyon sou sa k ap pase pandan operasyon yo vin twò gwo pou inyore, e finalman ice ap frape ak nouvo rekò arestasyon pandan ke li chanje taktik li yo. Medam e mesye chè entènot, jodi an la, nou pa sèlman vin ba w nouvèl, men nou vin detaye yo pou ou on fason pou n kapab konprann egzakteman kisa bagay la ye. Non pa m se Gabriel pou tak 509. Medam e mesye chè entènot, gen yon fraz ke m vle nou kenbe depi nan kòmansman. Tps pa t sèlman yon pwogram imigrasyon. Anpil moun kapab te gen stati sa, men yo pa konprann kijan bagay sa li menm li fonksyone. Tps te yon pwogram travay tou, si nou pa t konnen, mwen di nou sa jodi a. Paske lè yon moun te gen tps, ebyen moun sa a, li te tou pwofite de yon bagay ki enpòtan anpil pou tout moun k ap viv sou teritwa ameriken an. Moun sa te kapab jwenn otorizasyon travay. Ayisyen frè m, sè m, otorizasyon travay sa, se yon mwayen ki pèmèt li travay legalman sou teritwa ameriken an. Se poutèt sa, lè otorizasyon travay sa li menm li disparèt, konsekans lan li pa rete sèlman sou moun ki te posede oubyen ki te benefisye de estati a. Li pase sou anplwayè yo tou. Li pase sou kliyan yo. Li pase sou biznis lan. E nan New York, konsekans yo, yo kòmanse fè santi l. E New York kòmanse ba nou premye egzanp konkrè yo. Nan Bwouklin, nou genyen Wesly Simon. Li dirije yon restoran ki rele Djon Djon. Anpil nan nou k ap gade m la, byen petèt ki ap viv New York, nou kapab konnen restoran sa a. Yon restoran ayisyen. Ebyen, misye li menm li ta deklare ke li te verifye website USCIS la. 9 nan anplwaye li yo pa t kapab kontinye travay sou menm otorizasyon tps la ankò. Ki rezilta k vin apre l? Simon di ke li pèdi apeprè mwatye nan ekip li. Ayisyen frè m sè m, fwa sa a se pa yon moun ki te vote Donald Trump. Non. Nan entèvyou ke l t ap bay jounal ameriken yo, li pa t di ke l te vote pou Donald Trump. Pwopriyetè restoran an, li oblije ap fè doub chif pou kapab kenbe pòt restoran sa ouvè. Men se pa sèlman travayè yo ki disparèt, medam e mesye, kliyan yo, yo disparèt tou. Simon estime ke lavant yo, yo tonbe soti nan 40 rive 60 pousan. Poukisa lavant yo tonbe? Paske yon pati enpòtan nan kliyan li yo se imigran. E lè yon kominote pè ice, moun pa sèlman sispann travay, gen moun ki sispann soti. Yo pa al nan restoran ankò. Yo pa al shopping menm jan ankò. Yo pa pran transpò an piblik menm jan ankò. Si yo kapab evite tout transpò piblik, yo evite l o maksimòm. Sa vle di ke laperèz imigrasyon an, li kapab pwodui yon dezyèm konsekans ekonomik ki enkontounab. Ayisyen frè m, sè m, medam e mesye, se rezon sa k fè ke lè mwen t ap tande sitwayen sa k t ap temwanye bay CBS, ki t ap eksplike ki konsekans ke l ap sibi aprè ke li te fin vote Donald Trump antan ke yon biznisman, mwen menm, mwen pa t sezi. Li te just pa t reflechi. I voted for Donald Trump. The end of TPS means for me that my future in the hospitality business is almost going to be non-existent. What would you say to the president that you voted for? He sold to me that he is a businessman and that he will be making business decisions. Do you regret your vote? Yes, I do. Fòk nou lojik e fòk nou lisid, pèp ayisyen. Ou se ayisyen, pa vre? W ap fè yon biznis ki sible kominote ayisyen an. Ke l'on veuille ou pas, pa gen ankenn moun ki kapab fè m konprann chak jou yon restoran ayisyen resevwa 20, 30, 40 kliyan ki se blan je vèt. Ou kapab gen yon moun ki se ameriken, ki pa dorijin ayisyen, ki kirye, ki tande pale de manje ayisyen, li antre nan yon restoran ayisyen l al goute, men sa pa vle di ke li ap tounen yon kliyan ki regilye. Ou jwenn gen lòt nasyon ki manje manje ayisyen chak jou. Ou kapab jwenn. Sa pral depan de zòn nan, sa pral depan de, m kapab di de pozisyon restoran tou etou. Men bagay sa yo se de ka ekstraòdinè ke yo ye. Se pa bagay ki fèt chak jou. Ebyen medam e mesye, lè ke on moun ou konsyan de tout sa yo, epi pou pran le swen w, pou pran tan w, pou al vote pou yon moun ou konnen ki pa vle wè kliyantèl ou a, sa, on moun ou pa t bezwen reflechi anpil pou konprann ke desizyon sa, se pa yon desizyon ke w pran nan avantaj ou. Sa kapab rive prezidan ameriken an t ap vini, li t ap vin chanje kondisyon anpil pwopriyetè biznis sou teritwa ameriken an. Sa kapab rive l ta pral bay anpil avantaj a pwopriyetè biznis. Men kite m di w, avantaj yo pa dwe al jwenn sèlman ou menm. Li dwe al jwenn kliyantèl ou yo tou, paske san kliyan pa gen biznis. Ebyen medam e mesye, premye kou a, misye li menm li pran l. Kounye a la, gen anpil moun ki pa t pran menm desizyon avè l k ap sibi konsekans yo, e kou yo, yo di. Ayisyen frè m sè m, premye kou ke Ayisyen sa a resevwa, se ke travayè yo disparèt. Dezyèm kou a, se kliyan yo ki disparèt. E se la a, li trè frajil pou yon ti biznis pou l ap pran kou sou tou de bò sa yo. Ou kapab panse se Ayisyen parèy ou k ap fè maji pou ou pou biznis lan pa mache, epoutan e pa vre. Se sitiyasyon politik lan ki koz sa. Gen yon lòt restoran ayisyen nan Manhattan ki rele Rebel Restaurant and Bar. Pwopriyetè a, li rele Fred Raphael. Li di ke li pèdi 2 nan travayè ki te nan kwizin li. Yo kite Etazini, y ale Brezil. Moun sa yo se 2 moun ki petèt kapab gen estati ki kapab pèmèt yo ale Brezil. E sa kapab rive tou, se Brezil ke yo te soti, yo te pran wout la, yo rantre Etazini. Lè yo vin wè bagay la pa bon pou yo, yo chwazi pran ekonomi yo, pran tout sa yo te posede, yo retounen nan peyi yo Brezil. Paske gen anpil ladan yo tou ki te gen paspò brezilyen. E gen youn nan anplwaye sa yo tou ki di ke a pwopriyetè a, li pè pran bis pou soti Bwouklin pou ale Manhattan. Paske li pa vle pandan operasyon ice yo pou yo tou pran l. Sa vle di ke kwizin nan li menm ki te gen 5 moun, kounye la a, selon jou a, li kapab fonksyone an 2 oubyen 3 moun. Moun ki rete yo oblije fè plis è de tan travay. Men Raphaël li menm li di ke sistèm sa a, li pa soutenab pou li. Li oblije ap rele fanmi vin ede l. Li mete anons pou travay Ayisyen frè m sè m. Li bezwen sèvè, li bezwen batendè, li pa kapab jwenn moun. Men li di pèsòn pa aplike pou afich yo l mete a, pou travay ke l mete, ke l di li bezwen moun. Pa gen moun ki aplike. Gen yon bagay tou ki enpòtan nou pa kapab sote l nan dosye sa a. Gen anpil Ayisyen frè nou sè nou ki travay nan domèn restorasyon Ozetazini k ap plenyen anpil paske fòk nou pale tout koze, fòk nou manyen bagay la nan tout bò. Wi, gen anpil Ayisyen frè nou sè nou ki nan kominote ayisyen an, k ap viv sou teritwa ameriken an ki pa gon stati ki pèmanan, yo di ke yo sibi anpil abi nan koze restoran ayisyen sa a. Lefè ke yo pa gon stati ki pèmanan ki kapab pwoteje yo kont depòtasyon, gen anpil anplwayè ki pwofite ap fè yo fè chif siplemantè, yo pa peye yo. Ap fè yo fè travay, yo pa vle peye yo pri ke travay la vo. Yo gon bagay ke yo toujou repete. Yo toujou di, ou pa iranplasab. Si w ale jodi an, n ap kapab ranplase w. Ebyen, jounen jodi an la a, Ayisyen frè m, sè m, mwen kapab di nou, bagay la li menm, li pran yon lòt nivo, li pran yon lòt ekstansyon, paske desizyon sa yo pran la a, li pa frape sèlman moun ki pa gen stati pèmanan sou teritwa ameriken an, men l frape tout moun ki nan domèn restorasyon sou teritwa ameriken an. Paske majorite moun k ap travay nan domèn sa yo, se de moun ki pa gen estati ki pèmanan. Se de moun ki ap kouri pou imigrasyon. Se de moun ki ap veye jou, se de moun k ap veye anwo, k ap veye anba. Ebyen, menm sektè sa a renmen jwe sou pati sa a pou yo kapab fè moun yo abi. Pwòp Ayisyen parèy yo. Se pa sèlman nan restoran, gen salon yo tou. Salon ayisyen yo tou. Mwen resevwa anpil plent, sitou nan kòmantè yo. Ayisyen frè m, sè m, pwen sa m pa t kapab pa manyen l. Ebyen, medam e mesye, gen yon lòt naratif ankò ki te toujou genyen akoz de imigran yo, lè imigran yo t ap antre pa pil pa makòn. Yo te di ke si imigran yo ale, Ameriken ap pran djòb yo, Ameriken pral kapab jwenn travay. Men, jodi an la, nou kapab wè, se konplètman fo. Paske sitwayen sa a, li di l mete afich, li di ke l bezwen moun ki pou travay. Chaje moun sou teritwa ameriken an ki gen stati legal, ki se ameriken, ki gen stati pèmanan. Ki sa k fè yo pa aplike? Li di jouska moman n ap pale la, li pa jwenn yon grenn moun aplike pou travay la. Pa gen moun ki vle ranplase moun sa yo ki ale a. Sa vle di ke si pou yon Ayisyen ki pa t menm gen plis ke 10 anplwaye, li kapab ap sibi tout konsekans sa a, ann jis imajine pou yon gwo antrepriz tankou Amazon, ann jis imajine pou yon gwo antrepriz ki t ap anplwaye 2, 3, 4 mil moun. Konsekans lan, li kapab poko pran anvègi li sipoze pran an, men konsekans lan, ekonomi an li kòmanse santi l. E mwen menm, mwen rete pozitif. A la dènyè minit, gon lòt bagay k ap soti. Sa m di an la, se selon analiz pa m. Paske si l kontinye jan l prale a la, ebyen, l ap katastwofik. Paske se pa sèlman biznis ayisyen yo k ap plenyen, menm biznis ameriken, biznis tout lòt nasyon, tout moun ap plenyen. Otèl yo sitou, yo di ke yo pa kapab jwenn moun ki pou netwaye chanm yo. Ameriken pa vle fè travay sa yo. E li lojik, ou pap kite peyi w pou al nan lòt peyi, Bondye beni w pou vin gon stati ki pèmanan, pou toujou rete nan ti djòb bazik yo. Se pa ke m diskrimine moun k ap fè jan de travay sa yo, non, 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 se pa sa ide a. Men moun ki gen papye a, l ap toujou wè ke pou l t al lekòl, pou l pran papye l, ki kapab pèmèt ke li fè yon travay ki pi konfòtab pou li. Kote ke l kapab fè plis kòb. Ebyen, refleksyon sa yo, administrasyon an, byen petèt yo genlè pa t fè l. Medam e mesye, toujou nan New York, majistra New York la, Zohan Mamdani, li revele 10 out ki sot pase a la, ke li te pale pèsonèlman ansanm avèk prezidan ameriken an, Donald Trump, sou kesyon tps ayisyen an. Li di ke li te mande prezidan an pou te retabli pwoteksyon yo. Men, medam e mesye, City Hall te anonse ke li te oblije revize otorizasyon travay travayè ayisyen ki te anba tps. Pou moun ki pa kapab montre yon lòt baz legal pou travay, vil la di ke lwa federal yo fòse li mete fen nan travay yo. E sa a se yon kontradiksyon politik ki enteresan anpil. Yon majistra kapab opoze ak desizyon Washington, li kapab mande Trump chanje desizyon an, li kapab defann kominote imigran an. Men, I-9 ansanm avèk règ federal sou koze travay legalman Ozetazini, li egzije yon seri de bagay ke yo menm yo dwe respekte. Sa montre limit pouvwa lokal la. New York kapab yon vil sanktyè, men medam e mesye, yon vil sanktyè pa kapab fabrike yon pèmi travay federal pou tout moun ki pèdi l nan vil yo a. Sa enpòtan pou dyaspora a konprann. Yon moun kapab viv nan yon vil ki pwoteje imigran anpil, men sa pa vle di ke vil lan li menm li kapab fè tps retounen. Sa pa vle di ke majistra li menm li kapab bay yon pèmi travay a tout moun ki te anba stati sa a jis paske li vle pou moun sa yo kontinye travay. Se Washington ki kontwole pati sa a e majistra l konnen l trè byen. Malgre ke li rele prezidan ameriken an, se sa ke l deklare, li pale sou dosye a ansanm avèk prezidan ameriken an, ebyen prezidan ameriken an di non, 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 non. Se yon pwomès kanpay ke l te fè, l ap oblije kenbe l pou grandè Amerika kapab retounen. Medam e mesye, bagay sa se yon bagay ki ekstrèmeman, ekstrèmeman, ekstrèmeman frajil e danjre. Nou pa konn ki bò l ap fini. N ap kite New York, n ap travèse nan Ohio. Ayisyen ki te resevwa randevou pou prezante devan ice, medam e mesye, nan gwo difikilte nan moman n ap pale la. Gen moun ki arive soti kite biwo a avèk brastè nan pye yo, moun ki ansent avèk moun ki gen maladi ekstraòdinè yo, yo mete braslè nan ponyèt yo. Deyò biwo sa a, gen moun de tout kominote ki te rasanble. Aktivis, lidè relijye ak lòt sipòtè te rasanble pou te mande mete yon fren avèk pratik sa a. Men bagay ki pi enpòtan, medam e mesye, se sa ki pase andedan an. Ice ap fè checking pou moun yo. Ajan yo verifye enfòmasyon, yo revize dokiman, yo evalye dosye moun yo, e kèk moun soti anba yon electronic monitoring. E monitor sa, medam e mesye, li kapab yon aparèy nan cheviy, nan kèk sikonstans, lòt kalite aparèy kapab itilize, kapab se yon telefòn yo ba ou, kapab se yon braslè. Men mwen vle korije yon bagay ki souvan mal prezante sou entènèt la. Medam e mesye, yon moun ki pote yon braslè elektwonik oubyen yon monitor pa vle di ke moun sa li menm li kondane kòm yon kriminèl. Li fè pati de yon sistèm sipèvizyon imigrasyon. Se yon diferans ki ekstrèmeman enpòtan paske gen anpil moun ki pran bagay la, y ap fè blag avè l. Gen anpil moun ki pran l, k ap jwe avè l pandansetan gen moun ki ap soufri ak bagay sa nan pye yo. Men diferans sa, li pa retire efè psikolojik aparèy la medam e mesye. Gen anpil moun k ap sibi gwo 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 konsekans psikolojik ansanm avèk aparèy sa. Pa rapò avèk rega ke y ap resevwa lè y ale nan yon store, rega ke y ap resevwa lè y ale nan yon milye piblik. N ap raple w ke sa k nan pye yo a, se yon bagay ki trè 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 gwo. Li kapab pa ase lou pou l anpeche yo mache, men kenbe l nan pye w pandan on dire de tan ki long, ebyen medam e mesye, li kapab vin nwizib. E se la a pwoblèm nan li menm, li kòmanse. Paske l vizib. Lè w parèt nan on store, moun nan voye je l nan pye w, olye l wè on bèl tenis, li wè w gen on gwo brasè nan pye w, li pa pral poze w kesyon kòman w fè gen l nan pye w, l ap tou devine ou te fè yon krim ki grav ki fè ke yo libere w sou kondisyon avèk aparèy sa nan pye w, e poutan se pa sa reyalite a ye. Medam e mesye, yon moun kapab ale travay ansanm avèk li, pitit li kapab wè l, vwazen l kapab wè l, moun nan kapab nan bis, epi moun nan bis yo wè l, yo pa vle chita bò kote l. E kèk moun santi aparèy la mete sou yo yon imaj tankou yo se yon kriminèl. Menm lè ke dosye a li menm, li se yon dosye imigrasyon sivil. Nan Ohio, gen lòt bagay ke nou dwe siveye. Se pa tout moun ki prezante yo ki gen menm sitiyasyon legal. Gen moun ki gen asylum ki pending. Sa vle di ke kesyon legal la, li pa senpleman tps fini, kidonk depòtasyon demen. Non, se pa sa li ye. Yon moun kapab te gen tps ansanm avèk yon lòt dosye. Azil, petisyon fanmi, pwosedi devan imigrasyon kot, tou e tou, ajisteman stati, oswa lòt baz. Se poutèt sa, nenpòt moun ki di ke 350 000 Ayisyen yo tout nan menm pozisyon legal ap twonpe piblik la. Bagay sa a, li pa vrè ditou. Fen tps la retire yon gwo parapli. E apre parapli sa disparèt, ice kapab egzamine sa ki rete anba chak dosye. Se la a Checking Ohio a li menm li vin enpòtan. Yo kapab ba nou yon lide sou fason ke, ebyen, fòs de lòd yo yo menm y ap devlope gwo pwojè ke yo genyen. E gen yon lòt imaj ki soti nan Blue Hash ki merite yon atansyon ki trè enpòtan. Sè relijyez katolik ki te vin kanpe ak Ayisyen devan biwo ice la, medam e mesye, se yon bagay ki ekstraòdinè. Sa montre nou dosye a li menm li kòmanse travèse liy politik tradisyonèl yo. Se pa sèlman òganizasyon imigrasyon, nan moman n ap pale la, gen legliz, gen relijyez, gen avoka, gen sitwayen ameriken, gen fanmi. Sa pa vle di ke tout moun nan Ohio dakò, men gen anpil Ameriken ki sipòte desizyon Trump lan epi ki kwè ke tps pa fèt pou li dire pandan plizyè dizèn lane. Agiman administrasyon an, li rete tanporè vle di tanporè. Medam e mesye, administrasyon an di ke pwogram nan li menm, li pa dwe yon chimen, li pa dwe tounen yon chimen pèmanan otomatik. Kritik yo reponn. Men kondisyon an Ayiti a, li toujou ekstrèmeman danjere. Se sa ke aktivis yo vle fè gouvèneman an konprann. Se sa ke relijye yo vle fè gouvèneman an konprann. E gen menm senatè repibliken, gen menm gouvènè repibliken ki vwayaje ale an Ayiti, yo wè dosye yo, yo wè bagay yo, yo wè kijan bagay yo ap dewoule nan peyi a, ebyen, yo di ke peyi a poko pare pou resevwa tout moun sa yo. P ap gen lojistik, p ap gen sistèm ki mete an plas pou kapab tou foure moun sa yo nan sistèm travay peyi a. Medam e mesye, 2 agiman sa yo, yo kontinye ap fè pale de yo, e m kapab di w Ayisyen menm nan mitan, yo kontinye ap sibi konsekans. Men medam e mesye, gen yon bagay tou ki enterese m nan koze braslè sa a ki trè enpòtan, e li enpòtan tou pou voye videyo sa bay yon fanmi. Ou menm ki se Ayisyen, ki gen braslè sa nan pye w, kote ke ou t al nan yon randevou ice, epi ice mete l nan pye w oubyen nan men w, oubyen yo ba w yon telefòn, toujou sonje, aparèy sa k nan men w lan, li pèmèt ke otorite yo konn pozisyon w an tan reyèl. Sa, mwen panse ke li klè pou tout moun e yo eksplike w li. Men gen kèk bagay tou yo pa di w. Aparèy sa, li ekipe de mikwo tou. Mwen pa di ke y ap tande w an pèmanans. Men pa gen anyen ki kapab anpeche yo aktive mikwo a pou y ap tande tout sa k ap di ozalantou de aparèy sa an pèmanans. Paske sistèm sa s on sistèm ki vast. S on sistèm ki pral ba yo anpil enfòmasyon sou lavi w antanke imigran. Ki mòd de vi w? Kisa w renmen? Kisa w manje chak jou? Ki tip de konvèsasyon w konn gen a madanm ou? Ki tip de konvèsasyon ke w konn gen a pitit ou? Ki tip de konvèsasyon ke w konn gen ak kòlèg travay ou, ak moun ki nan antouraj ou tou e tou. Kidonk, chak grenn moun ki pote braslè sa, moun sa yo pral gen yon istorisite ki byen detaye nan men gouvèneman an. Se sa k fè, li enpòtan, ou menm ki gen braslè sa, pa pale nenpòt koze nan telefòn ansanm avèk moun. Paske mikwo ki nan braslè sa, li kapab aktive san w pa menm rann ou kont. Ayisyen frè m sè m, malè avèti pa touye kokobe. Ou pral di, yo pa di w si l gen mikwo ki kapab aktive, non yo p ap janm di w sa. Paske avan yo mete l nan bra w, gen plizyè papye ke yo fè w siyen. E m parye avè w, avan w siyen papye sa yo, ou pa menm li yo menm. E pati ki pi enpòtan yo, yo p ap mete yo nan yon size ke w kapab li natirèlman avèk zye w. Paske sa y ap fè a se yon plan ki byen ki byen estriktire e ki gen yon pwojè sur le long terme. Medam e mesye, ankò yon fwa, malè avèti pa touye kokobe. Mesye, n ap kite Ohio, n ap debake dirèkteman nan Depatman Deta ameriken, kote ke yo anonse ke administrasyon Trump lan, ebyen, yo revoke plis pase 175 mil viza etranje. Ayisyen frè m sè m, se yon chif ki fè anpil moun sezi. Chif sa li merite yon analiz ki trè minisye. 175 mil viza arive revoke depi lè ke prezidan ameriken an li menm li fèk repran pouvwa. Depatman Deta prezante operasyon sa kòm yon pati nan operasyon ki te deja lanse lè prezidan te fèk moute a. Sa vle di ke verifikasyon yon moun ki gen yon viza ameriken pa nesesèman fini jou ke konsila a mete viza a nan paspò w. Verifikasyon yo y ap kontinye toutotan ke ou gen viza sa sou paspò w. Gouvènman an kapab kontinye resevwa enfòmasyon. Si gen nouvo enfòmasyon sou moun nan, medam e mesye, Depatman Jistis kapab revize dosye a e dapre administrasyon an, anpil revokasyon gen rapò ansanm avèk moun ki vyole lalwa. Yo site plizyè kategori, tankou moun ki fè DUI, lè moun ap kondwi an eta divrès, moun ki fè aksyon grav sou timoun. Tande m byen, moun ki nan koze vann dwòg, moun ki nan trafik moun, akizasyon moun ki fè agresyon seksyèl, abi sou timoun, moun ki fè fwod, detounman lajan, trafik moun, ak lòt kesyon sekirite ke administrasyon an fè konnen. Administrasyon an te pran aksyon tou nan dosye kote ke li estime yon etranje kapab ankouraje vyolans kont Ameriken, tankou moun k ap pale mal de gouvèneman sou entènèt. Men kesyon legal ki pral enterese nou anpil moun nan, medam e mesye, se koze chaj la. Paske yon chaj pa menm bagay avèk yon konviksyon. Nan sistèm kriminèl la, yon moun kapab akize men l pa otomatikman koupab. Men imigrasyon ak viza se yon sistèm administratif ki diferan ak yon dosye kriminèl. Medam e mesye, e yon viza se pa menm bagay tou avèk yon green card. Li pa menm bagay avèk yon citizenship. Yon konsila revoke yon viza, sa pa vle di ke moun nan li menm li jwenn yon kondanasyon kriminèl. Sa vle di ke li retire dokiman ki te pèmèt moun sa rantre de fason legal pou yon dire de tan limite sou teritwa ameriken an. E gen lòt diferans. Viza stamp avèk immigration statut. Anpil moun pa fè diferans ant 2 bagay sa yo. Medam e mesye, ou kapab gen yon viza 5 an nan men w, viza 5 an an pa pèmèt ke ou fè 5 an sou teritwa ameriken an. Nonb de tan ou pral kapab fè a, se ajan an, se otorite a ki nan airport la ki pral mete so pou ou a, se li menm ki pral detèmine konbyen tan ke ou kapab fè sou teritwa ameriken an. E se li tou kap detèmine si lap kite w rantre ou pa. Pati sa anpil moun pa konnen l. Ebyen yo fè konnen ke gen moun tou ki tap pale de koze Charlie Kirk lan, ki tap selebre de lanmò Charlie Kirk, ebyen yo te arive retire viza yo paske prezidan an estime ke ou pa kapab sou do chwal la epi wap pale l mal. Gen anpil moun ki dakò, gen anpil moun tou ki pa dakò. Paske gen yon kesyon k ap poze, kote libète lapawòl la ye? Paske prezidan ameriken an li menm, pafwa, konn gen yon aksyon oubyen yon malè ki konn rive yon moun, ebyen li pran plezi nan malè sa k rive moun nan. Kòman fè ou menm antanke yon sitwayen, ou pa kapab selebre yon defèt yon moun? Medam e mesye, anpil moun pa dakò avèk desizyon sa, yo estime ke, ebyen prezidan li menm l ap aji tankou yon diktatè. Ebyen, pawòl ofisyèl yo, 175 mil viza arive revoke, medam e mesye, depi lè ke prezidan ameriken an li menm, li pran tèt peyi a. N ap raple nou an fevriye, li te anonse 100 mil viza ki te arive revoke, ebyen, de fevriye a mwa sa la, ebyen, gen 75 mil lòt ki arive revoke. Moun sa yo se de moun ki te fè overstay, se de moun ki te nan move trafik sou teritwa ameriken an, se de moun ki te mete lavi ameriken an danje tou e tou. Se te yon plezi pou mwen pou m te pote enfòmasyon sa yo pou ou jodi an. M ap mande w pataje l tout kote, se sèl fason ou kapab ankouraje travay la. Kòmante di m kibò w t ap tande m e gade m. Se Gabriel ki te ansanm avè w pou tak 509.